E nou pote pou ou yon nouvo pwojè ki se Devan Fanm Pa Gen Zanmi. Se jan nou konnen l deja, nou menm lè n ap travay, nou pa fè jwèt. E nou pa fè jwèt. Nou di mèsi avèk ou menm ki deja abòne avèk chanèl la e ou menm k ap kontinye pataje videyo nou yo, k ap kontinye like yo. E nou menm tou nou p ap manke travay pou ou, n ap travay darachepied yon fason pou nou kab toujou satisfè w. E n ap di w ke ou menm e ki deja sou chanèl la, kontinye pataje yo, kontinye like yo, kontinye di zanmi w yo vin sou chanèl la pou yo kab abòne ansanm avèk nou, se sèl fason ou kapab ede nou. Tchaw tchaw. Bondye beni w, Bondye gade w, bòn fen jounen. Papa. Ah, ou konnen men nèg poze, papa, mwen sa konn aktivite bò kote pa w men. Poze, papa. Ah, ou fè gwo nèg nèt, papa. Ah, ou konn bagay yo djaz men, ou konnen nèg la ki sexy men, nèg la gwo nèg nwa. Li sexy men. Se non bagay yo. Non, li sexy wi, papa. Ah, ou sa nan moman kowona men, sa w fè yo. Chè, nan moman kowona, kowona sa kraze anpil moun, papa. Se sa ti bagay non, papa. Kraze, sa kite kowona kite yo, non. Kraze, men, kontan pale avè w, papa. Se mwen tou zanmi men, ou konn se bon zanmi m ou ye. Ah, nou gen lontan nou pa wè, men. Ah, nou gen lontan nou pa wè. Nou gen lontan nou pa wè, papa. O yo, kounye a pa la menm, gade bèt moun k ap pase menm, kòmsa mwen ka rive sou li, papa. Chè, men, li pa mal non, men. Ah, monchè, m di mwen ka rive sou li, men. Kite m rive sou li, papa. Li gen tan sans mwen, men. Ok, men. Se pa lou bagay. Gade mwen, m se la pou fanm nan, m se fanm nan, men. Ok, m a gade mwen sou ap bon, tande. Bèl timoun pa lou. Non pa m se Ricardo. Non pa m se Miranda. Waw, ou gen bèl ti non anpil wi. Mèsi. Bon, ban m rive sou ou. Ou wè pandan ou wè m te kanpe a zanmi m nan la, m t ap pale a, depi lè w vini an m gentan wè w nan sans mwen anpil. Anpil. M pa panse sa non, si w wè renmen yon sèl jwèt ou vle li pa nan sans mwen. Nan lanmou pa gen bagay sa. Paske tout moun ki renmen yo, yo pa t konnen. Sinon, se yon jou yo te vin rakonte. Oh, yon sèl fwa w chwazi yon moun ou gentan renmen l jis ou pa ka oblije nan sans ou twòp depase. Wi, men. Sa fè sa, sa fè. Bon, avan tou ban m di w. Ou menm si w avè m, ou p ap manke anyen. Oh, m p ap manke anyen, jis. Men men. M byen si genlè se yon prezidan ou ye? Bon, m pa ka di m se prezidan, men m gen afè nan men m. E vre? Anpil. Kisa l ye konsa? Waw, an palan de lajan, m gen anpil lajan nan men m. Oh, lajan, ki travay ou fè? Bon, mwen menm, m vwayaje, m al Etazini, m vini chak semèn, kote w wè m nan la. Oh, Ah, m gen biznis mwen isi, m kite moun ap travay ladan yo. Wè, zanmi m nou te wè a, misye se avè m l ap travay. E vre? Ti afè nan men. M pa ka di w, si w avè m w ap gen anpil bagay. M pa gen pwoblèm. Kòm ou di m m ap pran yon chans pou m wè sa w di a. Se bon non men. Èske fanm sa se nan kado la bon, se bon men. Bon ok, m konn sa m pral fè. Yo, papa, menm jan machann zaboka la menn, 10 goud rele vin antre papa ka peye non menn. Hey! Hey! Kisa? 10 goud ou dwe machann zaboka pa ka peye lèl fini ou gen fanmi w lòt bò ou vwayaje chak semèn ou vini menm 10 goud ou pa ka peye. Hey! Humm e konsa nou bezwen fanm nan, depi nou bezwen fanm nou gen fanmi lòt bò nou gen aletranje nou vwayaje chak semèn nou vini nou pa ka peye 10 goud. Bon e bon zanmi w li ye talè w sot di men avè w lap travay lèl fini kounye a pou pa ka peye 10 goud. M ba l sou. Non men sa w fè la menm? M te di w te pral la fanm nan anvan. M te di sa monchè men, ah monchè, ah pa gen zanmi vre men, pa gen zanmi. Ah monchè. Pa di m pa gen zanmi tande men. Shit man. Gade sa misye fè m mesye. Shit man. Devan se pa gen zanmi vre non men. Se gade misye fè m pèdi fi a men. Shit, bon m konn kisa m pral fè atò. M konn kisa m pral fè a men. Tan m ta pèdi fi sa m ta pran anba fèy men. Bon, m konn sa m ap fè.